Bonjou, bonswa tout moun, se Mimi avèk Yves. Nou retounen ankò avèk yon lòt videyo pou ou. Si w poko abòne, pa bliye abòne, epi gon ti klòch anba, peze ti klòch la pou lè nou poste videyo pou ka gen notifikasyon. Ok? Notifikasyon li. Yes. Jodi a nou pote yon ti videyo pou ou, pou ka konn yon ti bagay de nou. Nou vle pale w jan nou te rankontre. Kontre. Kòm li di w deja, e nou pral pale w nan ti videyo sa, e ki kote, e kòman, nan ki fason nou te rankontre. Ok. E fò n bon ti wine. Avan n kòmanse, ann bon ti wine, an. Wine. Paske ti bagay sa juicy, fò n bwè. Juicy, hein? Classic. Wow, oh my goodness. I love it. So, guys, nou te vle yon ti jan esplike nou jan nou te rankontre. Ki jan nou te rankontre, babe? Di moun yo ki jan nou te rankontre. Ah, bon, ou vle m... Ou konn istwa pi byen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou vle m pale kòman nou te rankontre? Non, ou pale pito. W ap pale? W ap pale? Ok, babe, kesyon pou ou. Kòman nou te rankontre? Ok. M wè l pa vle pale, bon m esplike nou. Ki jan n te rankontre, nan ki fason, nan ki sans de moun sa yo te rankontre. Anvan m di nou tou, anvan nou te rankontre, pa yon moun m pa t konnen, m te fèk rankontre sou li, m te konnen de li pou apeprè de 3 zan. M te konn tande pale de li, li te konn tande pale de mwen. Manman m te konnen l, yo te konn lòt, so, tankou yon moun te konnen li. Konn pale de li, nou just pa t janm rankontre. Li konn vin lakay mwen, manman m konn fè kremas pou vann pate kòde, li konn vin achte pate, kremas, pou l ka wè m, li pran pòz de kremas. Li di l pa menm renmen kremas paske li gen twòp lèt, paske bagay lèt deranje l, but li konn ap achte kremas. On pretèks pou l te ka wè m, but donmaj, donmaje. Chak lè l konn vini, m pa janm la, m toujou nan travay. Lè pou n al rankontre a kounya, aprè tout vwayaj li yo an ven yo, lè pou lè a rive pou nou rankontre. So, gran sè li t ap fè yon fèt pou mari l ki se bòfrè l. So, epi se mwen menm. Bòfrè prefere l, wi. Bòfrè prefere l, wi. Sè prefere l. T ap fè yon fèt pou mari li, epi l te chwazi mwen menm avèk manman m ki pou te fè manje pou fèt la. Se te yon surprise party. Yo pa t vle fè manje a lakay li. So, yo te vle pase yon sipriz, yo pa t vle konnen sa k t ap fèt. So, mwen ak manman m. Li te tou ban m sipriz tou, e pa anyen non. Li te yon sipriz pou li paske li pa t konnen m t ap la. So, lè m fin fè manje yo tou, epi e li menm ki te vin pikòp manje yo la pou l te ka pote lakay li a. Menm lè l te vin pikòp manje a, li te deyò a paske m te di manman m pa kite okenn moun antre paske m t ap fè manje, m te swe, figi m te plen grès, m pa t konnen. M pa t vle l antre, m pa t vle rekonèt li konsa. Epi, kounya, li mande manman m èske m ap vin nan fèt la. Manman m di, wi, l ap vin nan fèt la, wi. Alò, nan tèt li, li di konsa, wi, m ap resi rankontre manzèl, l ap vin nan fèt la. Epi, se konsa tou bagay la kòmanse. Epi, lè m rive nan fèt la, m konnen nou set up manje, m chita, you know, abiye cute, bèl ti abiman m, epi m chita, epi m wè yon moun parèt, you know, la yon ti bonè, yon ti mayo blan, yon ti tenis, m di, oh, li yon ti jan cute, wi. Ah non, pou yon rezon, pou yon lòt. Ah, just di m Pouchon te rive sou ou. Lè w wè Pouchon te etone. Ou konprann? Just di m sa. Pou yon rezon, pou yon lòt, menm lè te gen plizyè moun anndan, but, I don't know, mwen l te kapte atansyon m yon ti sans, but m pa t janm di anyen, m just gade l, apre sa m chita, m ap enjoy fèt mwen. Babe pral di nou rès la, paske. Ebyen, I mean, li prèske esplike tout mouvman yo, e pou nou te rankontre. So, se te nan fèt lan, epi fèt lan ta fèt lakay mwen, epi mwen m pa t la. So, m te sòti, lè m vin antre, epi m al nan chanm mwen, epi m al benyen, m fin abiye, m mete bon ti pòfen sou mwen, epi Santi bon! Of course. Epi m parèt lè m rive nan living room nan, epi m kòmanse ap ouvri kò m, m salye tout moun, epi m ap gade ki moun ki gen anndan tou, ou konprann? E yon jèn jan, se sa nèt, ou konprann? Yon jèn jan pou yon jwèt, an. Jèn jan vre. Epi m fin salye tout moun, apre sa, chita, ou konprann, nou tout ap enjoy anbyans lan, epi fèt kòmanse, epi bwè, lè nou fin bwè, epi nou pral manje, se te li menm avèk manman l, e ki t al separe manje an, ki te nan separasyon an, epi mwen menm, lè pa m, m al pran manje an, epi m pran pla m, ou konprann, epi m parèt, m di manmi manje, m peze sou li, m di manmi manje, epi manmi li menm, manmi kontan, ou konprann? E Manmi kontan, epi m di manmi, oh, manmi ou te gon yon biblo konsa manmi, ou pa janm prezante m biblo an. Epi, manmi jis kontan. E manmi pa gen anyen pou l di ankò, epi m bay sa vag, m di pa gen pwoblèm. So, Kounye a l pral chache yon jan pou l rive sou mwen. M di fò m rive sou li kanmenm, ou konprann, an jèn jan palan, epi m di fò m rive sou li kanmenm. Tout lè l te pran pòz pandan m ap ba l manje a, e mwen k ap lonje manje a ba li, but l ap di manmi, oh, ou gen bèl pitit la. Bon, ok, kesyon m genyen pou ou, pandan w te koupe m nan. E lè m parèt anfas ou, kòman w te santi w? M pa di anyen. Eh, ou santi w nervous, hein? A little bit nervous. Oh, man. Just a little bit. Yeah, epi, li met manje pou mwen, ou konprann, li met manje, li foule l, ou konprann, m di non, li bon, li bon. Se yon gran manjè m ye, kòm li te di w deja. So, m ba l manje pou l manje, m ap di pran non, pran non. Epi, m ap pran pòz mwen, ou konprann, m di, m pa vle anpil, ou konprann. Epi, nou manje, lè nou fin manje, epi, ou konprann, So, m bezwen rive sou li, epi m di, m al kot DJ an, m di DJ an, fò w ba yon ti konpa, epi DJ an lage yon konpa vrèman vre, epi mwen menm m ale m kanpe, m di, ok, tout moun sa yo la, gen gason kou fi, e moun byen kanpe, epi nou pa danse, epi mwen menm m ale, e m apwoche pa bò kote l, epi m di l konsa, e m vle fè yon ti dans ansanm avè l, ou konprann, e li pa t rejte demand mwen, epi l te kanpe vre, nou vin danse, epi pandan n ap danse, bagay sa yo, ou konprann, m ap ouvè lekò, epi m montre sa m peze, ou konprann? Epi m parèt bò zorèy li, epi m di konsa, e li t ap vrèman enpòtan, e si w ta ban m enfòmasyon, paske jodi an se yon bèl okazyon li ye mwen, paske m te konn tande pale de ou deja, e jodi an se reyalite an, ou konprann? Epi li te tande e sa m te di l lan, ou konprann? E ou te enterese tou, pa vre? Hein? Epi li te ban m. M pa t tèlman vle bay enfòmasyon, I don't know why. Ok, but de tout fason, mèsi, ou konprann. Li te ban m enfòmasyon, li ban m Facebook li. M pa t ba l nimewo m, but m te ba l Facebook la. Menm kote an tou. M panse l t ap bliye l. Lè m te ba w non Facebook la, m panse w ap bliye l, m di yo, m di Bondye, li ka bliye non an. So, m te just ba li, epi li menm menm, tèt li pa tèlman la, so menm kote m ba l nimewo a, li menm kote. Kòman w fè konnen tèt li pa la? Paske w di ou pa renmen, ou pa renmen bliye, ou renmen bliye. I mean, yeah, kòm ou di m se yon moun ki pa vrèman renmen kenbe non moun, pa vre? E so, epi m ale m pran enfòmasyon menm kote an, m mete l sou Facebook, ou konprann? M mete l sou Facebook, epi m tou mande l demand lan, m tou fè l demand lan, ou konprann? So, e pou demen si Dye vle ou nan? Non, nan demen si Dye vle m pa t reponn because telefòn mwen te gen pwoblèm. So nan jou apre sa, e lè sa m te asepte zanmi an sou Facebook, apre sa. So, m te kòmanse yon ti jan panike, paske m wè demand lan poko janm aksepte, m di, oh, sa k pase, èske l pa t enterese, ou konprann? Epi, chose dit, chose faite, epi li aksepte, epi menm kote an tou, mwen menm m kòmanse ap ouvè le kò. Ap lage pawòl. Ou konprann? So, I mean, se konsa, e rankont lan se konsa l te fèt, so nou gen pou nou pote plis enfòmasyon pou ou de relasyon nou, e de tout bagay kòm nou di w deja. E mèsi pou ti tan w, e pa bliye toujou abòne e share avèk chanèl lan. Peze ti bouton an. So, n apresye sa, Paske sa se yon ti kad, nou pa pral nan detay, nou te just vle esplike nou kijan relasyon nou kòmanse, kijan nou rankontre, men gen plizyè detay de nou menm, nou ta vle share. Men fòk nou abòne, fòk nou mete notifikasyon nou an on, fòk nou peze ti bèl la. Nou p ap lage tout bagay yon sèl kou kounya. Nou gen plizyè videyo n ap travay sou yo, but nou p ap lage chak semèn, n ap lage youn pa youn. So, fò nou ba nou ankourajman, pou nou ka pote ti anmizman pou nou. So, pa bliye abòne, share, epi nou subscribe. Subscribe. Ok? Press that button, guys. Subscribe, abòne, pataje, rete branche. Mimi a Yves ap deklanche sou nou nan ane 2021. Ah, yon lòt fwa ankò, e mèsi pou ti tan w e pwochèn videyo. Bye. Ciao.